kote wi. Sa la. Ah, bon, e pa depi lè a m pa wè w. M la, m la. Boze. Boze, man chat pèt, man baraje a. Bon, Big, m pa konprann ou menm nan dosye nou t ap mennen an non. Sa k pase? M wè w genlè. Kòman w pa konprann mwen? Ou konnen m gon dosye mwen menm avè w pou nou jete malpougra. M pa wè w. Afè Kolo, bagay sa m di w, m on ti jan retisan ladan l. Kòman w ti jan retisan? Ah, Kolo monchè. M poko fin wè m ladan l menm. Kòmsi ou bay vag? Ah, bon m pa di m bay vag non menn, men ou konnen nan jan peyi a ye bagay tiye moun so li gen danje ladan l wi. Ou kanpe avè m pou nou, ou kanpe avè m pou nou defèt miche kounya w ap kanpe, ou di w ap rale mouda kounya. Ah, ou son nèg ou bagay lè fini, lè fini di ou pwomèt mwen èske m poko kwè èske ou di m bagay o wi bagay lajan sesi sela bon m poko wè kòb la mwen menm. Èske m pa di w se lè misye fin tonbe w ap jwenn lajan? Pa sa m di w? Mwen m pa renmen mache chat nan makout. M frajil wi. M pa di w pa frajil non. M konnen w frajil wi. M konnen w frajil wi. Men mwen m pa fin kwè w. Kòman w pa fin kwè m? Ou bay vag. Di m si w bay vag pou m retire w nan dosye a. M pa konnen men. Se pa w pa konnen. Di m, di m non, monchè Kolo m pa avè w ankò oubyen m avè w. E konsa pou di m. M konnen si pou m fè afè m pou kò m, pou m fè l pou kò m. Epi bagay sa pran twòp tan tou, ou toujou nan yon bagay retadman, mwen m pa nan bagay sa yo. W ap plede pale anpil. Dat pou nou manyen yon dosye pou n chache misye tout anba raje a. Ou la, ou la, ou la. M pa ka wè w. M pa ka wè w ap mare moun dò la. Ah pè kolo bon monchè, mwen m pa nan kache men voye wòch. Bagay sa mwen m pa ladann ankò mwen menm. M pa nan detwi moun mwen menm. Sa w di? M pa nan tiye moun. M pa kriminèl. Sa w wè Zodon w di? M di w m pa kriminèl, m pa nan bagay sa. Sa w wè Zodon w di? M di w e ou m ap tann. John, retounen. M di w e ou m ap tann. E ou m ap tann. E sa w te di? Li gentan. Mwen di w misye se yon kriminèl li ye. Wè, si se pa pou lagrèg de Dye, m t ap fout glaw nan tèt w la. Yon nèg ou ye. Mwen m pi di sa. Ok, kilè n ap fè sa? Ke ou menm ki ta renmen konnen fen istwa sa, enbyen abòne, like, pataje, epi w ap ka jwenn tout nouvo ti seri k ap vini yo. Mèsi anpil.